Hey, what's up guys? So, byenvini anba lòt videyo sa. So, jodi a nou pral pale de kijan e kisa ki buy box sa. Ok, kanmenm sou account pa w la, sou Amazon Seller account pa w la, ou wè yon kote ki make buy box screen, right? But gen anpil nan nou ki pa konn kisa sa vle di. Lè nou wè gon ti flèch tankou ki vè ki ba w pousantaj la, avèk yon ti flèch ki jòn, ki wouj tou, ki ba w pousantaj la. So, men kisa de ti flèch sa yo vle di. Si w wè ti flèch la li vè, li parèt tankou li monte, sa vle di buy box pa w la li bon. Lè li bon konsa, ban m pran yon egzanp ansanm avè w. Pa egzanp, liv sa w ap gade sou nan men m nan. Si mwen menm m ap vann liv sa sou store pa m nan, lè fini ou menm w ap vann liv sa tou. Si ou menm ou gen buy box win nan sou store pa w la, lè fini mwen menm m pa gen buy box win nan. Si yon customer just parèt sou Amazon, l ap chache pou liv sa, lè l jwenn li, li mete l sou cart li pou l ka achte l, se moun ki gen buy box win nan k ap fè sale sa. Alright? Lè w gen buy box win, yon bon pousantaj buy box win sou store pa w la, lè fini li gen ti flèch vè a bò kote, sa vle di li bon anpil pou store pa w la, e item pa w y ap vann rapid, rapid. So, lè ti flèch wouj la nan buy box sa, men kisa li vle di. Lè w wè ti flèch wouj la desann, lè fini pousantaj la desann tou, li pa vrèman bon pou store pa w la. Jan w sot wè m pran egzanp, moun ki gen buy box sa avèk moun ki pa gen buy box sa, se konsa l ye. Lè ti flèch wouj la desann konsa, lè fini afè w la, pousantaj la zewo, sa vle di item pa w yo oubyen pwodui ki sou store pa w yo, yo pa vann rapid, but y ap still vann. Paske se konsa Amazon ye, pa bliye, Amazon gen dè milyon, milyon customer ki vin shop sou li, tankou chak jou. So, se konsa buy box sa ye. M swete w konprann jan m eksplike l la. So, li pa tèlman konplike. So, lè buy box pa w la bon konsa, tout item pa w yo, make sure guys, ou update pri yo maten, midi, aswè. Paske lè buy box pa w, pou ka fè buy box sa, si buy box pa w la bon, lè fini ou vle fè l pi bon toujou, ou sipoze update pri pa w yo. Si w pa update yo, Amazon l ap desann nan buy box pa w la. But si chak jou leve, an maten, aprè midi, aswè, ou update buy box pri pa w la pou ka match avèk pri pa lòt seller yo, Amazon ap wè ke se yon seller ki tankou la motive w ye, lè fini l ap moute buy box pa w la. Buy box sa se pa yon bagay ke ou menm ki pou tankou la mete pousantaj la sou store pa w la, se Amazon k ap wè èske ou merite l, l ap ba ou l. Gen anpil seller k ap vann sou Amazon, yo ka fè tankou la menm more than $10,000 tankou nan yon mwa, yo pa menm gen bon buy box. So buy box sa, Amazon k ap mete l pou ou. Swe Amazon pa mete l, so wait, chanje pri pa w yo, update yo, make sure pri pa w la li menm jan avèk pa lòt seller yo, oubyen li pi ba. Se konsa w ka win buy box sa. So m ta swete jan m eksplike la ou konprann, e si w gen kesyon, kite kesyon anba comment section nan, lè fini m ap reponn li. Alright? Easy.